refondasyon. Oh. Alliance pour la refondation de la nation. ARN. Alliance pour la refondation de la nation, ARN. La nouvelle structure de l'ancien président Michel Martelly politiquement dans le pays. Ah bon? Alliance pour la refondation de la nation, ARN. Y ap soti la trè byento. Kot PHTK? PHTK kraze pou yo. Mezanmi! Men sa k Ayiti. E la ou pral jwenn yon ansanm de pati ki jwenn otorizasyon pandan prezidan Martelly te la, pandan prezidan Jovenel Moïse te la, avèk òganizasyon de baz ki pral sou tab la pou Alliance de la refondation de la nation, madame, monsieur, yon platfòm. Le président Michel Martelly a du pain sur la planche, paske la, menm si nou pran kontwòl pouvwa, men atè a dan lopinyon, yo mache ta tout. Kòman nou pral fè l? Paske asasina prezidan Jovenel Moïse la. Mèsi a madam Lovely. Le Grand Nord. Ban m mande w yon bagay. Le Grand Nord. L'assassinat du président Jovenel Moïse, madam, mesye, ebyen, dan lopinyon li deranje lansyen prezidan Joseph Michel Martelly. Gade figi yo. Nan jodi a la. Touye, you kill him. Jodi a, madam, mesye. Kit se PHTK, kit se ARN, Alliance pour la Refondation de la Nation. Se menm bagay la. Depi gen prezidan Martelly ladan l, kòman l pral pase? Kòman l pral fè kanpay nan Nò? Ah, pwoblèm. Dans le Grand Nord. Attendez. Dayè. Pran pouvwa se youn, ateri atè a se de. Sa vle di. Mennen koulèv la lekòl se youn, fè l chita sou ban se de. Se nan sa nou ye la nan moman la. Le prezidan Martelly ap travay pou l genyen yon nouvèl asiz popilè atravè ARN, Alliance pour la Refondation de la Nation, madam, mesye. Èske ARN pral kapab bay prezidan Martelly cette nouvelle légitimité populaire, madam, mesye, cette nouvelle assise populaire? C'est là le grand débat, c'est là. Paske, Louko, sa w ap di a tèlman vrè. Sa w ap di a tèlman bèl. Èske w konnen? Yo pran kontwòl pouvwa se yon bèl maten. Men ateri apre tout sa w konnen ki te pase yo la. Louko, si prezidan Martelly mouri, si prezidan Jovenel Moïse mouri lè l fin kite pouvwa a, pa t ap gen pwoblèm non. Pou ekip moun, avan, 6 mwa avan prezidan an manda l fini, prezidan an mouri, se vle yo pa t vle l fè sa l te vle pou l fè pou yo wi. Moun ki nan seksyon kominal yo, sa m ap di w la la, se pa mache m wè. Moun ki nan seksyon kominal yo, yo poko janm aksepte ke jan yo touye prezidan an. Se sa l ye vre. E, gon bagay k ap monte kont sa w di a la, kont prezidan Jovenel, e kont prezidan Joseph Michel Martelly. M espere yo konn sa. Atravè la Repiblik. M espere ke yo konn sa. Vin rejwenn avèk kesyon bagay Petro Caribe a wi. Gade, èske ARN nan, paske aktyèlman la, madam, mesye, le prezidan Michel Martelly, lansyen prezidan, chèche une nouvelle assise populaire, une nouvelle légitimité populaire. Paske l gen pouvwa sou le plan entènasyonal, l gen pouvwa nan men l deja. Nan men l. Se kontak yo blan ou nwè sa tou, Kenneth Merten, Bill Clinton, li gen konfyans entènasyonal la kòm ansyen prezidan. Doktè Ariel Henry, men mentnan. Où est le peuple dans tout ça? Èske l ap kapab arive? Èske l kapab rive? Est-ce qu'il pourra se refaire une santé politique? Sa enpòtan. Est-ce qu'il pourra se refaire une santé politique, madame, monsieur? Les intérêts d'Haïti. C'est là le débat. Èske ARN, Alliance pour la refondation de la nation, nou pral tande l nan semèn k ap vin la a, ebyen se pou repare tout dega yo. Èske ARN pral kapab repare l? Mentnan, le doktè Ariel Henry, le doktè Ariel Henry dans tout ça, c'est que Ariel Henry an difikilte. Paske si l pa t an difikilte, l t ap kapab monte gouvènman l byen maten nan tout. Kòrèk. E politikman, le doktè Ariel Henry a fait un coup kòm premye minis. Li avanse piyon konsèy elektoral pwovizwa. Li konnen piyon konsèy elektoral pwovizwa pa gen l ap pote pou li, men fòk li avanse l pou l kapab negosye avèk blan. Wi. Kòrèk. Men Jovenel te fè, te itilize sa deja, kisa l wè l te bay? Non, misye pa dakò avèk misye. Non, men sa l te bay. An, tan an pase. C'est voilà pourquoi la question ce matin, est-ce que le docteur Ariel Henry ne fait pas passer le temps? Mentnan se tan an l ap fè pase la nan moman n ap pale a la, madanm, mesye. Paske Doktè Ariel Henry kòm estratèj, se yon gwo kòk, wi. Men l ap depoze tou, wi. Tande, kòm, Pandan sa, l ap depoze, Louko. Se yon gwo kòk, wi. Li avanse piyon Konsèy Elektoral Pwovizwa a, politikman. Li siyen akò. Li konnen ke li p ap mache, men fòk li avanse piyon sa politikman pou l kapab negosye. E de fèt, aktè k pa vin la yo la, ou oblije negosye avè l sur le Conseil électoral provisoire. Yo gentan di l gen yon sektè la, m kwè, de dwa moun. Yon sektè nan dwa moun. Yon sektè, bon, sektè. Wi, men la, yon antite nan dwa moun. Sektè, yon antite, sektè yo te ekri. Kay Levèk. Kay Levèk. Sektè l te ekri a menm, di pa site non m nan bagay sa a, mwen menm. Non, men, nan sou laprès, yo poko. Nou menm nan CNDDF, premye kote nou t ap pran frap, se te nan pwòp palè nasyonal wi. E m di l la maten an wi. Sa vle di kisa? M konnen sa, m konnen, m konnen sa pral fè yon pakèt bagay sou twal la, men m di l. Paske kisa l ye? Gen anpil moun ki te konn anndan an, pafwa y al kote mesye yo, fè yo kòmanse tire, agoch adwat, epi sa w tande a yo di yo pral rezoud pwoblèm nan, epi yo pran yon voum lajan nan men otorite yo. Otorite yo menm pa vle bagay la fè bri. Yo bezwen kenbe pouvwa oswa yon bagay, olye yo ranfòse enstitisyon yo, epi y ale, yo bay lajan. Moun nan se pa yon ti lajan l bay mesye ame yo. Se, anpil ladan yo ka temwanye sa. Yo pa, yo di m y ap pale yon jou, e yo di m y ap di moun yo. Men mwen, m pa vle fè fuit an avan kòm mesye sa yo, lè yo di yon bagay maten. Se di w ap di nou la, se de moun anndan Palè Nasyonal ki konn alimante gang yo, fè yo chofe lari a pou ke yo menm yo kapab jwenn kòb pou yo retounen alimante ankò? Se sa w ap eksplike la? Mwen di w genyen, mwen ba w 3 egzanp. Mwen ba w egzanp gen moun, gen moun menm, yo site non yo. Pa egzanp, mesye, yo te toujou ap pale de li, men mwen menm m pa t verifye l, m pa t ka di se misye vrèman ki te pote kòb bay nèg yo, e mesye ki te pran bal la. Men, imajine w. Non, de ki mesye ki te pran bal w ap pale? Ansyen minis lan. Jean Fritz Jean Louis? Wi. Yo te toujou di se kòb li te pote bay moun yo. Men menm mwen pa t verifye l, mwen pa t vle di l. Men, Wi, men li te di, li te di se pa vre, se pase li t ap pase nan wout la, li t ap pral Kafou. Ebyen, jisteman, si se pa vre, si se pa vre, pa gen pwoblèm. Men, rimè a toujou kouri jis pandan m ap pale avè w la. E nèg yo di konsa, yo te genyen, yo te gen kòb pou yo te ba yo, yo pa t ba yo l. Kiyès moun ki pot kòb ba yo? Nan nivo w ye la, pa nan rimè ankò, piske w pale avèk mesye yo. Se nan zòn vilaj sa te rive. Mesye vilaj yo di w se sa l te vin fè? Anèl pa la ankò, m pa vle pale de li. M p ap di anyen sou sa. Anèl pa la ankò. E. Men li te pale avè w sou sa? Li te pale avè w sou sa? Anèl pa la ankò, paske si w al fè yon bagay kòmsi se mò a w ap reveye anba tè, e sitou de moun ki gen move souvni sou sa, m pa vle pale de sa. Men grenn bagay m ka di, moun sa yo k ap ale, k ap ede mesye yo, osnon moun sa yo k ap fè mesye sa yo nan nivo yo ye a, fò yo gen yon jou, fò konsyans yo kòmanse repwoche yo, fò yo kòmanse kale yo. Fò enstitisyon leta yo, egzanp dcpj, lapolis, mennen ankèt, gwo ankèt sou yon seri de moun tou nan peyi a, pou yo wè nan ki nivo yo ye. Paske nou menm nou wè mesye yo anba sèlman. Men fò n gade lòt bagay yo wi, paske mesye yo pa sòti tèlman al lwen. Epi pou yo gen tout zam sa, pou yo gen tout minisyon sa, pou yo gen tout pouvwa sa, pou yo gen tout estrateji sa nan men yo, ki di fò nou gade bagay la pi pwofon. Ki lòt egzanp ou t ap bay? Ou bay yon premye, ou te di gen de lòt egzanp w ap bay. Gen lòt egzanp m ap bay ankò. Lè w wè w nan yon katye, lè w wè w nan yon katye, gen yon jenn gason ki benyen, l mete rad sou li, l sòti. Ou pa gen okenn nouvèl sou li. Lè yo rive nan baz nèg yo, nèg yo manje, yo bwè, lè yo pral lakay yo, yo ba yo mwayen. Men, si lapolis vin kraze a moun sa nan lari a, li pa gen okenn enfòmasyon sou li. Li pa gen okenn enfòmasyon sou li. Yo di, m panse, e fòk gon prezans lapolis estratejik nan lari a pou ede nou konbat ensekirite. Paske ensekirite a li pap konbat avèk operasyon non. Menm si w te retire DG lapolis la aprè midi a ou mete nenpòt lòt DG, sèl Granmèt la, gran linivè osnon sa m pa wè yo ka fè yon mirak, pa mirak wi. Se popilasyon an menm. Chak moun gen wòl pa yo pou yo jwe, pou yo di bon, monchè jounen jodi a mesye, ann kanpe la. An nou ale sou yon lòt pwen. M poze w de dènye kesyon sou kijan mesye yo alimante. Resamman, gen yon kout filè ke dcpj fè. AR5, 4500 dola ameriken grenn, se sa pòtpawòl lapolis la te di. E mesye sa yo, paraît-il, zam sa yo se gang yo konn vann li. E se te yon mesye ki te nan BSAP, epi yon lòt mesye ki te nan polis palmantè. E ou gon kòmantè sou sa oubyen èske w sipri lè w tande 2 eleman nan antite sa yo enplike nan mòd aktivite sa yo ou pa? Non, m pap etone paske gwo, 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 gwo machann yo se jèn nan katye popilè yo, jèn moun ki nan enstitisyon yo toujou koutwaye pou yo vann avèk. M panse gen enstitisyon yo ap mennen ankèt, m pa vle di yon bagay pou deranje, men m vle pou yo, pandan yo jwenn mesye yo, ale pi pwofon, fouye pou n konnen kote yo sòti. Epi lè sa a n a wè gwo pwason, paske sa e ti pwason yo ye, ti bagay dèyè, ti bagay piti yo ye. Ou konprann? Men gwo pwason sa yo, men dat, nou gen plizyè fwa, bon, gon oditè ki te di m la, ay tan n ap pèdi a mesye Dorcéna la. Bon, e se opinyon oditè a, li responsab de opinyon li, men li ekri m li, e pou m pataje l avè l. Men ou gen kèk tan w ap di ou te fè rapò sur les 11 familles, etc. E ou si rapò sa a te fèt e l pa Prezidan Jovenel Moïse di se rimè, li pa janm jwenn li. Prezidan Moïse te doute de sa. Ou si rapò a fèt avèk les renseignements appropriés aux services concernés pour les interventions nécessaires, Mesye Dorcéna? E pou m pa pral reponn oditè a, si l konprann sa m ap pale la, li dwe pran leson pou l konn kijan pou l pwoteje tèt li nan ensekirite pandan m ap pale la. Gen anpil bagay m ap di la, m pa di yo jan m ta dwe di yo, men m di yo pou moun k ap fè nan lari a, moun k ap pou yo pwoteje tèt yo yon jan pou yo pwoteje yo. Sa se yonn. Sou kesyon mesye ki ap vann zam. E m ap di depi sou premye minis PM Lapin, e lè sa yo te fèk nonmen. Nou te fè yon rapò, nou te mete l nan yon pli kachte, nou te bay li. Nou te di l, nou, paske sa k fè m pa ka di li gen dwa resevwa l, li gen dwa pa t resevwa l paske l pa t la. Men nou te bay li nan primati, nou pa konn si rapò a rive jwenn li, si l pa t rive jwenn li. Men nou te bay yon seri de done estratejik e enfòmasyon m pa ka di la sou radyo a, yo pa otorize m di. Men m panse gen bagay ki te dwe fèt avan n rive la. Paske lè nou te rive nan komisyon an, nou menm nou pa t al Nou pa t al chèche sou mesye ame yo sèlman, nou t ap gade kote ensekirite a sòti, nou t ap gade kote pwoblèm sa a ye, ki meyè solisyon e nou kapab rezoud li. Mwen pran anpil ris. Lè m di pran anpil ris la, paske gen anpil menas sou tèt mwen, nou menm nan radyo a nou gen dwa pa ka di l ke mwen menm mwen la m ka di l, nou m konn pataje kèk enfòmasyon avè nou, m gen anpil menas sou tèt mwen pèsonèlman. Nou gen anpil menas sou chak grenn moun ki nan komisyon CNDD a. Chak grenn moun nan komisyon an kòmsi yo gon, kòmsi se yon epe k sou tèt yo. Men epe a sou tèt nou, sa pa vle di anyen pou nou paske menm si nou ta tonbe jodi a depi gen yon solisyon ki jwenn nan Ayiti n ap chèche a, sa p ap deranje m mwen menm pandan m ap pale avè w la m ka tonbe, m mèt tonbe m p ap gen pwoblèm pou sa. Paske pwoblèm nan nou pa ka kanpe pou n ap gade l chak jou epi yon moun ap fè bè. Imajine yon moun ki fin vann yon zam epi l parèt lakay li, l fin vann epi l rele pitit li vin manje avè l sou tab. Lè l mete yon boutèy diven se san moun li bwè. Lè l mete yon mòso vyann se mòso vyann moun nan lari a wi l manje. E m toujou di l. Yo di, nou menm nan CNDD a, lè n te rive a, nou te chèche konnen ki kote pwoblèm nan te ye. E ou wè l te kòmanse, epi apre sa l kanpe. Nou pa konn poukisa l kanpe. Kite m mande w, ou gen mwens mwayen, je présume que ransèyman, lapolis, minis lenteryè, ministè lajistis. Kòman w fè konn sa w konnen e yo menm yo pa konnen? Yo pa konnen, yo gen dwa, m pa di yo, m p ap di yo pa konnen, m p ap di yo konnen tou. Paske fò m pran prekosyon, paske nou menm se pa mwayen n te genyen. Se de volonte e lè n te nan katye yo pou evite tout jan de movè enfòmasyon nou te jwenn nou te jwenn kèlke bagay nou te jwenn pa rapò avèk mesye yo tou ki te di e pa sou nou pou yo vini se kote entèl pou y ale. Entèl? Ki entèl? E gen enstitisyon ki responsab pou sa, m panse lapolis, lajistis dwe fè rès li, se pa nou menm. Ann fini avèk dènye sa paske Chak lè m fè entèvyou avè w bagay la sanble on kouman on teke zoom. Men si dokiman sa. Non teke zoom, teke zoom, banm chache. mache dèyè enfòmasyon nan men mesye Dorcéna, se dal kon jan li ban m de tribal a. Mentnan, mesye Dorcéna, dokiman sou, dokiman w ap pale sou fanmi ki genyen, ki nan vant zam avèk minisyon nan peyi a, ou di w te bay premye minis la apèl. Se dokiman enpòtan. Non, m pa di m te bay lapèl sèlman. M pa di m te bay, m di w mwen bay, paske pa bliye si w al gade nan. Ou bay li nan biwo l tou, eskize m, eskize m. Si n al gade nan, men, yon moun pa leta, gen kontinite anndan leta. Si n ta bay yon moun li, si se li anrejistre, nou gen kopi a, nou gen tout bagay. Men nou pa t pran kopi pou sa paske nou pa t vle. Men jou a nou te gen kopi, jou nou te depoze dosye yo e gen lòt moun anndan. Ankò jodi a non, nou bay dokiman an. Rebay li non. Pran opinyon piblik la temwen. Tann mwen yon ti moman. Bay yon kopi, bay yon kopi nan primati, bay yon kopi nan pwotektè sitwayen, bay minis jistis la youn, bay enteryè youn. Bay yon kopi nan òganizasyon dwa moun. Si moun sa yo, si moun, eskize m, eskize m, jij la. Si moun, nouvo gouvènman sa a, kòm li poko chita avè nou ofisyèlman, nou pale avèk yon moun nan leta, nan pli wo nivo, men se mwen menm ki te pale avèk li. Men li poko chita avèk komisyon an. Komisyon egziste toujou? Komisyon egziste toujou? Li la, li la jiska prezan arete a la. E si lòt gouvènman yo pase, yo di yo pa t genyen l, e yo ta, m ta renmen yo vin fè yon konferans de près osnon fas a fas avè nou pou n mete tout bagay deyò. Ah, donk apre gouvènman lapè an, ou bay lòt yo l ankò? Chèf, gen anpil bagay ki fèt, yo te kòmanse travay sou li. Fò m di w sa, yo te kòmanse travay sou li, yo te kòmanse arete moun sou li. Yo te kòmanse arete moun sou li, wi. Yo te tèlman te genyen l, yo kòmanse arete moun sou li. Si yo te genyen l, yo kòmanse arete moun sou li, poukisa kontinite a pa fèt? Gon pwoblèm. Gon koupi nan mitan an. E yo pa janm mete nou, yo mete nou an difikilte, yo pa ban nou mwayen, yo pa janm fè anyen swivi. Chak bagay nou di nan peyi a, nou pa vin di l nan radyo non. Avan nou konkli, gon oditè ki mande m pou m mande w, ou ka bay detay sou moun nan palè ki konn peye pou chofe baz yo, ki konn pran kòb pou al kalme baz yo? Yo te konn sou rezo sosyo yo, tout moun te konnen yo. E pa mwen k ap, m pa pral vin pale. Sa yo bagay di pase yo ye, kounye a nèg yo vin pran yon lòt fòm, men sepandan lapolis jiskaprezan li gen dwa fè 10 an, li gen dwa fè 15 an, e yo te dwe mennen ankèt sou sa yo, mennen ankèt sou tout moun, paske nenpòt moun nan peyi a ou pa gen yon, kèlkeswa moun ou ye a, yo ka mennen ankèt sou ou wi. Mwen menm m ap di l, mwen, nou pran frap lan komisyon an, nou pran frap lan komisyon an, yo gen mwayen yo pral ban nou, e yo di a, ki bagay ti mesye sa yo vin la, vin pale anpil, ba, epi nou ka rezoud sa, epi men kote l ap mennen nou. Kilè? Pi devan, pi devan, pi devan n ap pale. Èske gon madanm ladann, nan moun ki konn al bay, bay? Mèsi anpil paske m pral antre. Èske gon mesye ladann? E de moun ki toujou ladann, yon fi avèk gason. Pa gen lòt. Mesye nou konnen anpil bagay nou pa vle di yo men gen bagay m ka di nou. Non, se ou k aktè nan nivo sa, se ou k pou di nou. Wi men lè konsa mesye fò nou mande pwoteksyon pou nou nan komisyon an paske yo lage nou avèk de men nou de pye nou. Enben. Lè sa, lè sa, lè sa nou menm nou gen de bagay si nou genyen de garanti yon seri de bagay k ap rezoud wi. Y ap rezoud epi y ap pale. E lè sa n ap aji pi byen. Mèsi bokou. Men moun yo te arete nan ka sa yo se de enfòmasyon ki piblik non? Wi. Ki moun yo te arete nan ka sa a? Genyen, te gen youn yo te arete Kwadèboukè, yo te gen yon sispisyon sou misye, yo lage li. Se lè sa a dcpj prezante l nan jedi, epi nan vandredi yo lage l. Gen yon grenn moun ki te fè yon rapò e ki te pale de sa nan peyi a, li te rele Pierre Espérance. Kèlkeswa pwoblèm yon moun ka genyen lè m site li, paske mwen menm mwen pa vin fè politik a pèsòn, lè moun nan fè yon bagay ki bon fò w gen kouraj pou kanpe w te di l bon, e misye te gen kouraj e Marie Yolène Gilles tou te di sa piblikman, li te di sa pa ka fèt jiskaske komisè gouvèn mesye Narcisse Don, Narcisse Don, jiskaske komisè gouvènman alepòk Maxime te remete yon manda dèyè misye e m kwè li gen yon manda dèyè l la e dcpj bon m pa pral antre nan sa yo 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 gen mesye yo genyen bagay dèyè yo. Gen enstitisyon ki pale pou sa nou menm nou pa e pa arestasyon nou pa konn fè arestasyon. Non li te di domèn piblik la mwen m pa ka wè de kisa wap pale. Ah Narcisse Blanc yon mesye ki te kwadèboukè. Narcisse kisa? Narcisse Blanc. Narcisse Blanc ok dakò. Don. Don. Don D O N. Ok.